Yow, misye di l gon ti fanm l ap koze, ti fanm nan pa vle renmen ansanm avè l koz li son gran smoker li renmen rale weed li. Baz, just poze w, King Love pral mete w alèz man. Avan tou gon bagay ki trè enpòtan pou konnen. Se pa janm kite yon defo w genyen jis pou yon fanm ka renmen ansanm avè w man. Konprann, pa janm fè erè sa. Ou ka toujou gen yon defo lè w kite l, men pa kite l nan objektif pou fanm nan ka renmen ansanm avè w. Se vre si w kite l fanm nan ap renmen sa, men otomatikman ke w kite l pou li baz, atraksyon fanm nan te gen pou w ap vin diminye koz w ap kòm pase pou yon egare devan l man, ou konprann? Sa se yon bagay ki natirèl li ye nan fanm nan baz. Teknik m pral ba w la man, ou mèt tou kòmanse di tèt ou gen fanm nan deja man, paske otomatikman ke ou wè fanm nan aksepte pale ansanm avè w, se yon grand posibilite ou gen pou fanm sa renmen ansanm avè w. Sa w pral fè, w pral mande fanm sa yon rankont man, ou konprann? Di fanm nan ou gen yon bagay ki trè enpòtan pou w di l, e m panse ke l ap aksepte ansanm avè w. Pa pale de sa nan telefòn man. Lòske w kwaze a fanm nan, premye bagay ou pral fè, ou pral bay fanm sa a rezon man. Paske fanm renmen lè w ba l rezon anpil. Just pale ak fanm nan ak yon vwa nòmal man. Pa pale ni twò wo, ni twò ba. Epi w ka di l, Bee, m ba w rezon pou sa w te di an wi. Men w konnen nan tout bagay se lanmou ki an premye. Alò, ou mèt renmen ansanm avè m, m pwomèt ou ke m ap kite sa. Paske w konnen, lòske w gen yon defo, ou pa ka kite l yon sèl kou, se ofireyamezi, detanzantan pou kite l. M pwomèt ou sa baby, ou mèt renmen ansanm avè m, m pwomèt ou m ap kite l. Lòske w fin di sa man, pa mande fanm nan èske l konprann, pa di fanm nan ok, pa di anyen. Sèlman sa w gen pou w fè se just gade fanm nan nan zye man. Pa gade l tankou kriminèl non, gade fanm nan avèk yon zye kòmsi se yon sòt de zye dou ke w t ap fè fanm nan man. Ou konprann? Sa m garanti w fanm nan p ap ka reziste non baz. Yow! Selon nivo jènjan ou ka tou bo a fanm sa sou plas man. Tann kisa fanm nan ap di w, tann repons fanm nan ap ba ou a, tann jès fanm nan ap fè a man. M garanti w baz, si fanm sa pa bese tèt devan w man, yow! Se la n kanpe ak videyo a man, n ap kwaze a la pwochèn pou lòt nouvèl videyo. N ap di w tout bagay yo ye sou YouTube la yo ye man. Ou konprann? Pataje videyo nou yo man, pou yo rive pi lwen ke posib. E nou konnen e pou sa King Love egziste. Poze kesyon n vle nan kòmantè yo. Yeah!